Oh, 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 oh. Gade. Kite l, kite l, kite l. Pwochèn fwa, m p ap mande padon pou ou. Ou pa mande. Mwen menm ansanm avèk sè Meme nou pral divòse. E m pral fè l jwenn kat divòs la wi. Paske mwen menm m deside m totalman pou m kapab marye ansanm avèk Tania. Vle pa vle mwa k ap vini an gen maryaj. Yon ti kafe la paske m santi m bouke epi m santi kò mwen trè di. Wi Jezi, kenbe m wi Senyè, ban m fòs Senyè, ban m fòs, ban m fòs. Ban m fòs. M pa konn sa m fè nan dosye sa ankò, sa pou m fè nan sitiyasyon m toujou priye, men m ap tann ak pasyans. Oh, e kisa? M deplase tande. Ey, granmoun! Kiyès w ap rele granmoun nan Tania? Kounye a granmoun, m ap rele granmoun, pa granmoun ye. M ap rele w granmoun de pwoblèm pou sa. Ou wè w sanble yon ti granmoun. Ban m pale avè w granmoun. Mwen wè al pote de medam plent mwen. Ou wè? Sispann ak sa tande paske li p ap bon pou ou. Paske m wè medam sa yo, yo soti de chen mechan dèyè do m. Mwen menm, si m pa ka koresponn avè yo, avè w m ap genyen. Bon, Tania sa k nan tèt ou menm? Sa k nan tèt ou a e li k nan tèt mwen. Demon sa k nan tèt ou a konsa l chwazi pou itilize w menm menm. Ou pa chase li men w gen bib nan men w poukisa w pote bib sa? Non men m pa bezwen m poze. Mwen poze paske sa w wè k ap sa w wè demon sa w wè ki nan tèt ou a paske li gen pou l sòti. Kilè l ap sòti la? L ap sòti. L ap sòti paske w gen pou repanti. Mwen plis gen moun ki gen demon nan tèt ki mwen. Ou gen pou repanti. Ou panse sa w ap fè a se yon bon bagay w ap fè la? Kisa m fè? Mache kraze fwaye moun, pran mari moun, se sa. Se sa menm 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 antanke yon jèn fi, ou pa chache yon lòt bagay pou fè. Ou te gen fwaye? Ou te gen fwaye? An m pa t gen fwaye? Non, ou pa t gen fwaye. Non, ou gen rezon pou di sa paske m te antre anba vant mwen. E alò? M pa t konnen se te yon demon. Kounye a w konn verite a. Men ou pa bezwen, ou gen pou repanti. Gad ti cheve li. Wou! Menm dat m ap tann fi sa, fi sa poko vini. E konnen m pa ka konte tou. Nan ki rapò m ye ansanm avè w? Wa rele m, m tounen w apèl la, ou konnen w di m nan ki rapò. Mwen te rele w. Wi, m jwenn apèl m ankò, ou di m nan ki rapò pou m. Wi. Ban m di w, depi lè ke w te fin fè, ou te fin fè tenten w te fè a, ou te fè tankou a di ke w te fin chache enfòmasyon de Eric, bagay sa yo. Mwen m pa nan bagay konsa ankò tande, m fè w konn sa. M pa nan bagay konsa, bagay Eric, bagay sa pa enterese m. M deja gen pwoblèm mwen deja, bagay sa pa enterese m. Kisa w gen pou di m? Kounya. Di m sa w gen pou di m nan. Kounya, m gon dil pou ou wi. Ki dil li ye la? Ou wè bagay sa? Mete l atè tou dousman. Mon Dieu! Bagay Eric la, mete l atè tou dousman. Bagay sa make, mete lavi m an danje, m pa ladan l. Se yon lòt bagay ou gen pou di m, di m. Sa w gen pou di m nan, di m. Paske, ban m di w. Se bagay ki konsène m, bagay ki konsène w, pale. Ou te di w ap kraze relasyon Eric avèk, men Tania pral marye. Tania pral marye, sèl bagay ki gade l. Dayè m, ak, kiyès ou di? Tania pral marye. Tania pral marye. Jezi kenbe m Senyè. Padone li pa konn sa l ap fè. Kilè m ap konn sa m ap fè la? Ou pa konn sa w ap fè. Ou deja padone. M wè w la toujou. Genlè an palan de sa, ou gen ti bagay sou ou. Paske e pa bib sa ou sanble w pote l. W ap mache kay bòkò tout jounen. Fò m fè yo veye w wi. Malfektè. Non fò w pale wi, fò w pale paske w fè twòp dèyè do m ou pa ka jwenn mwen. Si m te fè dèyè do. Sèlman Eric ou te ka pran nan fason sa. Si m te fè dèyè do w pa t ap la ankò. Men li renmen w wi Tania. Li renmen w, li renmen w, genlè li renmen w pase m. Sa vle di ou pa kwè l renmen w? Sa w ap fè ou wè se yon bagay ki. Sa m fè w? Bon sa sa? Sa se ti sèk. W ap pran plim? Ban m di w ti pawòl. Ou wè pwochèn fwa m p ap nan rans avè w, m ap fout w yon kalòt paske sispann pote moun plent mwen, oke, m pa nan tenten avè w. Se la sè Meme? Tania pral marye, wi. Ak kiyès Tania pral marye a? Wi, m sot pale avè l la, li di m li pral marye avèk mesye Eric. Avèk Eric? Eric sa ke w te fè m al chache enfòmasyon pou ou an, wi. Poukisa ou menm e kounye a ou menm ou vin rele m pou w vin di m sa? Paske kounye a m konn sa, si m pa t konn sa, m pa t ap janm rele w m di sa. Sa vle di w bezwen kraze relasyon Eric la ansanm avèk Tania, ou menm pou w antre kò w? Sa pa bon pou ou non, mwen m pa nan bagay konsa. Kòman w antre? Kilè l pral marye a? Menm poko konn ki lè li pral marye, li di m li pral marye. Talè, poko janm sezi konsa. Ou kwè Eric marye deja? Li divòse wi. Kòman Eric, kòman li divòse a? Bon m zanmi a madanm li konsa madanm li pa di m sa l divòse. M pa kwè non. Ou pa konn al chèche al pran enfòmasyon. Kòm ou rele mwen. Al pran enfòmasyon w ap ban mwen. Men m ap ba ou l, m ap ba ou l. Nenpòt bagay, la m ansanm avè w. Si se nan pati sa, Eric pa marye a Tania, m ansanm avè w. Men, pa di m se enterese w toujou enterese de Eric. M pa enterese de Eric. Jis mwen di w m gon dil pou ou. Men ou pral marye. Ou kwè zanmi Tania w te ye? Men zanmi Tania wi. M toujou zanmi men Tania kraze relasyon m. Li kraze relasyon w, ou bezwen kraze relasyon m? Oh bon, se mwen menm. E kisa w gen ansanm avèk sè Meme la a? Talè, Kisa w gen avè l? Jij nou ye? Si w vle m ka fè w ranmase l wi. Fè mwen. Ban m ri non. Bon, ki bèl chans nou ap mache nan wout la la ke nou wè kijan w ap maltrete sè Meme. Ou pa wont? Bon, ou pa wont? Bon, se mari l ki nan men w kounye a w ap kanpe l sou wout li. Bon, se sa non, sa nou gen nou mwè nou dan devan konsa. Nou toujou la, nou toujou nan bout kwen, nou pa gen kay. Nou pa gen kay, non, w ap ba nou kote pou nou rete. Oh, li te ka ban n paske tout jounen nou nan lari. Tankou nou menm nou pa gen mari pou fè manje. Kòman w wè m? Kòman w wè m? Jan m wè w la? Bon, e nèg moun w ap mache pran. E ou menm? Anben, anben, m di nou, jèn fanm sa pa ke bann krazèt fwaye nou ye. Kòman relasyon moun li kraze? Li kraze relasyon. An relasyon ak kiyès li te gen relasyon? Ou te gen relasyon ak Eric ou pa te gen relasyon ak Eric? Non, se pa Eric. A mennaj mwen. Epi ou te bezwen kraze relasyon Eric lan? E m bezwen kraze pa l la pou l ka sòti nan pye pa m ye. Nou menm medam sa fò nou pè non, paske nou menm sa, genlè nou menm k ap pede kraze fwaye moun, mete moun nan divizyon wi. Sa vle di la, dèske Ou pa ladan non ou menm. Mwen m gade, mwen m pa nan bagay konsa. Mwen m se bwas m ap fè, bwas m fè. Bwas m ap fè. Dat m pa t konn. Kòman w ap vin di m sa? Ou konvèti kounya? Kòkòday m te ye, m te konn mache ansanm avè w. M pa t konn mache ansanm avè w, kòman w fè konn bagay konsa? Antoulèka, pa gen pwoblèm. Lè w gen yon zen, yon bagay ki cho, ki enteresan, ou mèt rele m, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. An depi e zen l ye, ou fè m ri anpil. Depi e zen l ye, fò e pou m di w sa, men ou pa ka ede m kraze relasyon sa. Pa gen pwoblèm, m ap ede w kraze relasyon sa. Pa gen pwoblèm. Ou wè la, mwen nan mitan nou twa. On plim m pa ka rache sou do m, m pa pè nonm nan do. Dayè, wi, m wè nou mete m nan mitan. Sa n ap fè? N ap rache m, sa k ap pran moso m? Se pa nou twa non, nou de. Ok, e Meme? Paske sè Meme pa ka kontra avè w. E nou menm ki ap avè m? Yes. E nou, e grenn sonnen menm jan. Bon, bon nou menm, sa ka nou menm. Nou pa gen mari pou nou fè manje ba yo. Tout jounen nou nan lari, mache, genlè pou ki se e. Bon, ou menm, bon, pandan w ap di l konsa si l pa gen mari a la. Fè la, fè la, tande ou menm. Ou gen mari? Bon, ou gen mari, se li menm w ap fè fè manje, lave kilòt, l ap fè seri de bagay pou ou, w ap pale de moun ki pa gen mari. Mwen, m pa bòn li. M pa bòn li. Ou pa wont? Se nou menm ki sanble avèk vye bagay, ou pa janm, ou pa gon moun ki kanpe avè w. Se nou menm ki sanble avèk mare ki restavèk gason. Mwen menm m pa restavèk gason, e gason ki fè manje ban m. Pale, pa lonje dwèt lan. Ebyen bat mwen. Li kapab wi. Ebyen kò. Sa pa twò di. Bon, tchaka nou menm, m wè sa nou bezwen an. E ras kabrit nou ye, nou bezwen Erik, Erik nou bezwen. E pa touche, pale pa touche. Pa touche la, pa touche la. Wè si m te jwenn zam mwen la, wè ou menm, m ta fout ou bal nan tèt. Paske m wè w soumoun anpil madanm. Sa k pase nou? Ebyen bat mwen non. M kapab wi. Bat mwen. M kapab. Fè m yon. M kapab. Se madanm. Gade, ey, poze w tande. Poze w. Tande, tèt frèt, tande. Wè m pa pè nou, wè dayè, wè m nan mitan nou la, m panse nou chak t ap rache m pou moso wi, sa n ap fè? Poze m kisa? M pa pè nou non. Pa pouse menm. Pa pare mwen. Pa pouse menm. Anben pa bliye, envestige life lan byen, chache enfòmasyon, bon enfòmasyon, ki dat, ki legliz, ki kote, tout bagay sa yo nèt di m, epi lage sa nan men m, mwen di m ap kraze relasyon an. Jan w te kraze pa w lan, mwen m gade, m ap pran lavi l enposib, m ap kraze relasyon pa m lan. Pa gen pwoblèm. M ap ede w sa. M ap ba w l pou de chif. M pral rele l, m pral pale avè l nan telefòn nan pandan m pral rankontre l la paske m gen yon bagay pou m di l. M bliye pou m te di l paske m te di l pral rankontre avè Terry. Men m pral rankontre l aprè la. M pral tou mande l ki dat la men pandan m fin ba w l lan, l ap fin ale m ap rele w m di w. Ban m tout bagay, bon enfòmasyon, ki kote, a ki lè, nan ki legliz, le konbyen, ban m tout sa yo nèt. Li wè m se bag avè l. Dat dwèt mwen menm ak papa m ap konnen. Men bliye m bliye dat la. Ou konprann? Men ede m kraze. Jan l te kraze pa m nan, m ap kraze pa l la. Mwen pa gen mwen pa fè sa pou ou non. M fè sa pou zanmi m nan. Dayè, dayè koko dayè mwen menm avèk li menm. Kisa? Li pa t zanmi w non. Kiyès li te zanmi m? Ou pa zanmi m, li pa zanmi m. Men, madan Eric pa t zanmi w tou non. Kòman li pa t zanmi m nan? Si l te zanmi w, ou pa t ap janm pran kòb nan men l pou w te kraze relasyon nan avèk dyaspora. Antoulèka madanm, e pa sa k ap pale. Ou gentan sa w te gen pou di m nan di m. Mare. Wè madam, pou m byen di avè w, nou sè Eric se vre, men wè bagay sa li pa pou nou pou n ap rantre dan nou ladan l konsa. Nou soumoun anpil. Nou pa gen fwaye pa nou. N ap mache pou ti kras. Fanmi gason sa nou renmen kras konsa. Pa paske m p ap ba nou afè m. Paske m wè se yon pil visye nou ye m p ap ba nou afè m. Kijan manzè frekan mesye. Wi oh, bon nou visye gade ti figi nou de visye. Oh! Oh, otan, otan, otan. Gade, kap fè sa. Nou mèt kite l, kite l, kite l. Pwochèn fwa, wè pwochèn fwa, m p ap mande padon pou ou. Ou pa mande padon pou mwen. M ap kite w fin avè w. E ou menm, pa de vèmin sa yo plèt ou wi. Ou gen pou chanje, w ap repanti. Sa w ap fè a. Ou gon lè, ou gon lè w ap rive, w ap repanti pou sa w t ap fè. Ou wè sa nou fè m nan, n ap peye m li trè chè. Ou gen pou regrèt sa w ap peye m li trè chè. Ou gen pou regrèt sa w fè a, janm wè. Ou poko wè, ou poko wè pitan. Nou de yon rèd chèch. An kite mari moun anpè. Gade, gade pye blanch lan, gade. Mezanmi. Ey, mezanmi, nou t ap manje devan de grenn je m la. Bon ou menm se nan kè sansib sa ki fè w wè tout moun ap pase dwèt nan figi w, ap pase dwèt nan bouch ou an wi. Medam, m ka konprann sa, m ka konprann sa, men fò n konnen tou, pa sèlman kè sansib la, fò n konnen moun nou ye a. Moun nou ye a. Men sa fè m tou mete w de kote a wi. Men m pa ka kanpe la pou m gade pou moun ap fè tout bagay sa yo. Devan je m la pou m gade pou n ap, sa vle di m pa dwe di anyen, pa di anyen. Men li gen sa tou sèm, manzè gen fòs wi. Se gen fòs. Si se mwen pou kont mwen genlè mwen tap bat nan. Ah ou menm jan w ye a la. Ou menm jan w mòlòlòs la. Ou menm ki konsa, manzè fese maten, li pouse m ti moun rad non la banm. M sezi. Bèl chans manzè pa gen zam sou li la. Si manzè gen zam sou li la jan m wè l nève a la nou pran wi. Fò m al mache nou chache l mete l sou nou tou. M ap met sou mwen lè paske lè m kwaze avèk manzè. Wi ann ale non sèm, nou pap kite w dèyè non paske jan m wè manzè ye a la. Ban nou koze, ban nou sezisman. M pa menm ka pran lari menm epi tou sezisman sa m pran nan lari. Bon m lage pye m papa avan, avan, avan bandi vin wè m, ti nèg sa vin wè mwen la. Mezanmi, non. Fò mwen rele. Lè m fin jwenn tout enfòmasyon sa, fò m rele Meme pou m di sè Meme sa. Bagay sa m pap kite l pase konsa. M a di pou m papa. Mezanmi, an palan de sa, medam sa yo gen fòs, yo manke touye m, medam yo kraze tout nanm mwen. Sa k ap pase konsa? Bagay la kòmanse twòp pou mwen, li kòmanse pran yon lòt fraz. Eric sa l ap mache tankou yon gwo egare. Fò m kòmanse fout li kèk kalòt la paske pou l pran men l. Paske medam sa yo kòmanse twòp pou mwen, m pa kapab. E m bezwen, m pa konn kote m pral wè Wilnick. Si Bondye te voye l la mwen ta bon. M t ap peye Wilnick kenpòt kòb li mande m t ap ba l pou touye medam sa yo pou mwen. Oh, manman, sa w gen? Oh! Sa w gen, bro? Vini pitit, vini, vini. Oh, sa w gen sa? Bondye voye w la mwen Wilnick. Kòman Bondye voye m la, sa w gen? De chen mechan. De chen mechan? M ap pale avè w, w ap pase m nan tenten. De chen mechan. Mwen prese, mwen prese. Kalme w, kalme w. Sa w gen konsa? Ti granmoun nan ki ranje avèk de medam ki vini pou touye m la, yo rale zam sou mwen, yo tèlman bat mwen la, tout figi m tou kraze ak kalòt. Ti granmoun madanm Eric la. Fò m fè ti koze la an atandan. Jan m wè la, fò m fè ti koze la an atandan. Bon, mwen gade mwen si Djo p ap vin paske manzè renmen mache. Bon, fò m panse a tèt mwen paske jan m wè bagay la ap vire la, Fò m veye Djoune paske Djoune sanble yon fanm ki sanble kwè nan maji. M pa vle pou manzè vin fè maji lè l wè m ansanm avèk madanm mwen. Pou l pa ban m toto. M pa vle pou l kraze fwaye m. Bon, fò m fè yon jan pou m ka kite zòn nan. Fò m fè yon jan. Paske zòn nan tris tou. Pou lè w pou nan zòn, pa gen fanm. Lòt jou m wè yon ti fanm. Bon, menm ke m mal rive, men manzè pale anpil bagay non. Bon. Bon, piga moun wè m la pou yo di m se moun fou non. Bon. Menm kòb m pa gen nan pòch mwen, m fimen yon ti bòz menm. Bon. M ap fè yon jan m ale la, paske m p ap ka rete la. Bon, m ale. M pa vle pou kwaze avè m ankò non. Ou panse m ka ba w manti? Kote jan m ba w manti? Fi a ke m wè l la avèk medam yo, li ranje a medam yo, li vin fè medam yo bat mwen, ou di m ap ba w manti. Sèlman, pandan w vin fè madanm Eric la, fi sa pa konn pwoblèm moun non. Yo bat mwen avantaj fi a, yo ou pa zanmi m non. Ou ta mwen te bat ou, mouche, oh, ou ta mwen te, si te bat ou. Ou wè tout la, ou wè jan la m wouj, tèlman yo bat mwen, yo pouse m, le pouse m sou. Sa w vle m fè pou ou la? Ok, donk jodi a la, m pral mache nan tout ti koridò kote genyen pou m wè si m ap pran manzè. Donk m pa konn si se sove manzè sove, kote l fè. Mwen menm se mèt m mèt lari a. Fò m pran manzè kanmenm. Kèt, manzè fè m fache menn. Manzè fè m fache. Mèt zòn nan. Fò m wè manzè pase kèt. M pral fè mache m wè. Kwè si m pase la m pap wè manzè. Kèt, m pral fò m kalkile tout kote manzè konn pase yo wi. M ap fè isi pito. Kèt. Fò m pran manzè jodi a kanmenm. Li ta pa gen mank. Mèt zòn nan m ye wi. Ede m non. Ok, m ap ba w 50 000 goud. Sa w panse? Tout 50 000 goud? Wi. Mwen tyen mwen pou 50 000 goud? E sèl espwa m gen. Wi, ban m yon moun. Chèche yon moun pou mwen paske medam ap pèsekite m. Menm mache m pa ka mache non. M pa kwè nan ou. M ap ba w kòb la, ou pa kwè nan mwen? Mwen pa kwè nan ou. Ok, ann ale. Ou te fè m pale avè w pou dèyè, ou pa ban m yon goud. 5 000 ou te ban m. Bon, m te ba w li, èske m pa t ba w menm? Ou move moun, ou pa konn zanmi non. Sa fè 2 fwa ou ofri m kòb pou m tiye moun. Men ou konnen nan moman sa la m di, bagay yo rèd pou mwen. Jou l gon moun yo tiye nan zòn nan se kote w m prale ak tout polis. Sa fè 2 fwa. Apa w pa moun? Ou pa moun. Mwen pa nan tiye moun. Wè, ban m di w ti bòl, wè menm si m gen pwoblèm nan la pa fè m kite konsa, wè. M ka antrave w tou wi. Ou ka antrave men fò w gen prèv wi. Non, se yon dil m ap fè ansanm avè w, ou pa gen dwa ap fè m bagay konsa. M pa nan dil avè moun konsa. Apa w pa moun, ou pa konn zanmi, m konnen se trèt ou ye Jidò. Mwen pa janm zanmi. M konnen w t ap trayi m wi. Mwen pa janm zanmi mwen menm. Epi ok, pa gen pwoblèm, kòm ou di w ap voye, epi m ap fè w voye sou do pye w. Kounye a mwen menm, pa gen pwoblèm. Kòm m wè ou trayi m, pa gen pwoblèm. Dèk kenpòt bagay ki rive m, m ap fè w rive sou ou tou trèt. Tchwe yo te tchwe w, an m pèlen. Yo man koz se pou yo te pran w pa bon twòp. Ey, di m non, e kijan n ap asepte sa? Tania te antre nan fwaye m tou ansanm avè Tayli, li te fè dega, li te kraze, fè tout efò. An sa vle di Tania te kraze fwaye w tou? Men sa l ap mache fè? Ou konnen Tania kiyès ke li ye? Ou wè Tania se yon moun menm devan pòt kay ou wè l ap pase pa kite l pase. Voye dlo cho sou li. Yo, sa k gen la man? Nèg anfòm wi man. Konnen man. Epa w poste w la man, m wè w trankil la, di m sa k ap fèt man. Nèg anfòm. Yo man, m gon bagay m di w man. Di m non man. Konnen ou se zanmi m wè li. Di madanm ou pou mwen se pa tout moun li ranse avè l, konprann? Kòman? M pa konprann, sa k gen la? Madanm mwen. Kounya sa w gen ak madanm mwen, ou tonbe nan madanm mwen, bagay, ou konprann? Non, fè m pale klè. Depi yon moun, tann, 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 depi yon moun touche madanm mwen, ou touche m tou. Sa w gen ak Tania? Se zanmi m fè m, bon, bon. Mwen ap ofri m kòb pou m fè yon seri de bagay pou li, mwen m pa nan bagay sa yo, tande. Ofri w kòb pou w fè bagay pou li. Bon, ban m pale. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Gen anpil moun m wè ki leve kont maryaj nou, ap bay manti sou madanm mwen, di madanm mwen sesi, m ap di w laverite, ou wè tout sa moun vin di m m pa kwè l. Moun te mèt vin di m sa, yo di m pa kwè l. Mwen ap jwenn avè m sou sa. Voye dlo cho sou li, paske ou konnen ti dam sa, se sa l ap mache fè. Depi l wè yon gason li renmen, li antre sou li. Kit ou te marye, kit ou pa t marye, li antre sou ou. Ou konnen se renmen l renmen nèg la, li pa renmen nèg la vre non man. Ebyen sa, Sa, sa prese, koke nan jis wè sa. Ey, gade, nou pa pran tan pou nou, nou gen pou nou pale. Paske m te pase lakay ou, m panse nou ka jwenn chans pou nou te kapab fè yon ti soti. Bon, nou pa jwenn chans lan. Men m espere pli ta, sinon. Pli ta, kilè l ap? Wi, pli ta. M panse l ap disponib. W ap ekri m? Poukisa nou sanble konsa? Li pa pase chèche m pou nou sòti. E sè nou ye pou nou pa ta sanble a, oh oh. Se pa kòman m bezwen panse. M ap fè isi. Ah, ebyen ok. M te kontan wè w wi freo. Mèsi. M te kontan wè w. Oh. Ey, rele m toujou ekri m wi paske m wè pafwa e love ou ekri. Ok, bye bye. M pa kwè monchè, m pa kwè. On sèl bagay m ap di w. M genlè w bliye si se mwen ki t ap pale avè w pou li. Nou vle pran nan men w. M pa kwè monchè, m pa kwè. On sèl bagay m ap di w, ou envite pou maryaj la. Maryaj la fèt. Non, genlè m p ap kale non. M ap ba w kat envitasyon an, ou konprann? W ap ban m li men m pa gen okenn obligasyon m ale pou ki jan. Pèmèt jan sa ye, ou envite, ou konprann? Pèmèt jan sa ye. Pèmèt jan sa ye, ou envite. Nan Bib la sa ye? Si Bondye vle. Sèlman di sa pou mwen ankò. E patnè pa m ou ye. Di sa pou mwen ankò, konsèy de bagay pli pa di moun fè yo. E patnè m ou ye monchè fòk ou la, ou pa ka pa la. Ou konprann? M ap pale de maryaj avè w, di l pou respekte m mwen pa asasen. Tande? Ebyen dakò. Sa gen konfizyon, gen bagay touris, mwen pa nan tiye moun pou fè kòb. Tande? Mwen pa nan rantre nan bagay relasyon, sa se bagay ki gade nou, bagay mari ak madanm, m pa nan bagay konsa. Dayè m pa fanm ou, m pa zanmi w vre men si se sèl ou renmen, se chwa pa w. Mwen ap ofri m kòb pou m fè yon seri de bagay, bon, ban m pale klè avè w. Mwen ap ofri m kòb pou m ba moun bal pou li. W ap ri? Se yon blag m fè avè w la? Non, fò m ri monchè, fò m ri. M ap di w yon bagay. M konnen w kont maryaj ou. M konnen w kont pou mwen menm avèk Tania pou nou byen viv. Se yon tchik nan tèt ou, maryaj ou pa gade m. E fanm nan nou vle pran nan men m. Nou vle pran nan men w.